Kanal se yon mo. Mwen la pou manman papa m pran san yo fè m bèl konsa. Sèl ti pwoblèm m gen, lè m leve le maten m pa, e m poko manje m pa ka bwè sa k sa non. Ay! Oh! Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlender Philo, jan nou ka rele mwen Wisdom sou pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi mwen pote pou nou tout de telefòn nou kab itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab fè yon jenerik de kòmansman yon fim ou di mwens yon feyiton jan ke w t ap gade l la la. Pa bliye n ap toujou lage plizyè nimewo jiskaske ou vin fò nan sa ki rele travay fim ou di mwens feyiton sou KineMaster sou telefòn ou byen fasil. E si ou entelijan tou, nou gen pou nou moutre w kijan pou mete KineMaster sou laptop ou. Tout sa n ap moutre w la yo, non sèlman w ap kapab fè yo sou telefòn, w ap kapab fè yo sou laptop tou. Kòm dabitid, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys, ok, avan nou kòmanse avèk videyo a, si videyo a long, pinga w avanse l ni devan ni dèyè paske tout sa n ap di nèt ap itil ou. Answit, nou pral kòmanse san pèdi tan. N ap ouvri KineMaster. Premyèman, w ap fin filme sa w bezwen an. Ok, w ap filme tout bagay nèt. Answit, w ap fè foto. Ok, jenerik sa n ap wè li diferan, lòt la nou te tou fè videyo a. Chak kon nou moutre yon aktè epi nou tou koupe l, ok. Si w potko gade l tou, n ap jwenn link tout videyo nou gen pou nou pale la yo tou yo anndan deskripsyon videyo sa pou al telechaje yo san difikilte. Men sa li menm se avèk foto moun lan nou fè jenerik la, ok. N ap prale nan yon pwojè, nou pran 16 nevyèm ki se fòma YouTube. Answit, n ale nan medya. Premye sa n fè, n al nan aryè plan, nou pral pran koulè nwa. Pou n kapab mete swa non pwodiksyon ki fè montaj lan, ou di mwens non klèb k ap reyalize fim nan, ou di mwens feyiton an. Nou menm, nou mete l anndan pwodiksyon, ok, ann di ke se yon fim, petèt ou di mwens yon feyiton tou l kapab. N ap mete l anndan pwodiksyon. N ale nou chanje stil tèks lan. Ok, nou pran sa. Pa bliye si ou bezwen plizyè tèks, ou kapab ale la konsa, answit pou ou kapab al telechaje tèks, ok. Lè fini, nou fin pran tèks nou an, n ap agrandi li plis. Answit, ok, pou jan nou te al fè, li fenk kòmanse a, nou prale nan mizik, ok, sa se yon intro n ap fè pou non pwodiksyon, di mwens non klèb lan ki fè feyton an. Answit, ou pral chèche mizik lan pou ou kapab mete, ok. Nou konnen tou se. E Se sa k fè nou montre w kijan pou fè intro. W ap just fè yon ti intro, answit pou w vin kole l nòmalman pou w kapab prepare pou feyton an. N al dèyè mizik lan. Ok. N ap pral make mizik efè 1. Pou n al dèyè l, nou prale la. Ok. Epi l ap tou voye nou nan lis mizik lan pou n al telechaje l. Answit, n ap pran flag. Epi nou ajoute sou ti plis lan, nou mete l. N ap pral play li pou wè. Nou pral nan under production, nou pral ba l yon animasyon. Nou pral ba li yon animasyon fondu epi n ap desann nan dire a. Ok. Pa bliye m ap di nou sa ankò, pinga nou avanse videyo a ni devan ni dèyè, paske tout sa n ap di la, l ap itil ou, ok. Si nou bezwen aprann, kit videyo a ta dire yon 20, 30 minit, m panse ke yon moun k ap aprann yon 20, 30 minit p ap deranje l, ok. Kounya n ap byen senkwonize l avèk son an pou l ka parèt a tan. Li manke senkwonize la. Nòmalman, se konsa w ap byen pran san w pou w kapab aranje tout bagay nèt ladan l. Ok. Byen pran san w pou w ranje tout bagay. La li bon. Epi kon l fin moute konsa, la nou te, n ap wè nou te mete yon efè glitch. Nou pral nan kouch, mwen montre nou kijan pou nou fè e intro glitch deja. Tout sa yo nèt, tout videyo nou pale la yo, kijan w kapab fè intro, kijan w kapab fè yon générique de commencement nimewo 1. W ap jwenn link yo nan deskripsyon videyo a pou w al gade yo pou w kapab aprann yo, jis pou w kapab plis konprann kèk bagay nan sa n ap fè nan videyo sa, ok. Answit, n ale nan efè. Nou pral chèche efè a. Ok, nou te pran efè sa. Epi nou pral mete li nan videyo a. N ap plase l sou under production an. Vwala. Byen plase l. Ok. Epi nou pral nan paramèt lan pou nou aranje tout bagay nèt la. Nou pral eseye play li pou wè. Speed lan li twò lan, nou pral ogmante ladan, n ap mete li a 4, ok. Se 4 lan ki pi bon, n ap mete li 4. Epi nou pral play li pou wè. Ok. Yon fwa ke nou fini, kounya nou fè yon ti avanse l tou piti, n al nan kouch, answit n ale nan kouch. Ok, m te ba nou konbyen kouch ki genyen anndan KineMaster, ok. Nou pral chèche yon lòt efè glitch, nou te pale w de li ankò nan dènye videyo nou te poste a, ki se kijan w kapab fè yon videyo glitch. Epi nou pran sa. Nòmalman, nou pral travay li, n ap replay videyo a pou wè. Answit sa yo, n ap tchake yo, n ap tchake yo. Pou yo pa tèlman parèt twòp nan videyo a, pou l pa vin fè yon sòt ke li vin yon mas, li parèt twòp, ok. Nou tchake l, nou tchake l, nou tchake l. Answit nou efase rès la. Nou fè yon ti ba l zoom pou nou kapab wè pi byen. N ap fè yon ti avanse l. Fè yon ti avanse yo youn apre lòt. Ok, nou pral play li pou wè. Kounya nou pral mete son glitch la, ok. Nou pral mete son glitch la. lè l moute dwat nan efè glitch la, nou pral mete son glitch la, ok. N ap duplicate li, ok, pou nou kapab fin kontinye avèk rès mizik lan nèt. Bingo. Answit nou koupe sa ki twò long yo. Koupe. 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 Kounya la konsa pandan efè a fin ap fèt la. Ok, nou pral mete prezant lan la, ok. N ap ekri li an majiskil nèt. Present. Ok. Answit nou pral chanje ekriti lan. Nou pral voye li anba nèt, rekile, paske ekran sa se yon ekran ki anlè li ye, nou rekile l anba ekran, ok. Answit nou pral efase sa k rete a. Epi nou pral play li pou wè. N ap fè yon ti koupe nan rès glitch yo k rete a pou nan fen an pou yon moun kapab wè sa ki ekri a byen, ok. Answit nou siprime rès son an, ok. Bingo. Bingo. Kounya n ap replay li, ok. Fòk gen pasyans pou fè sa. Nòmalman, kon Lander Production an fin ekri, m ka fè yon ti avanse sa. Answit pou nou make rès bagay yo nèt, ok. Nou pral chèche yon background pou nou fè sa. Ou ka moute sou Google Chrome, ou ekri background birthday, epi ou jwenn li. Answit, n ap kite imaj nou al itilize a pou nan deskripsyon videyo a pou kapab al use li, pou pa di ke nou fè yon bagay ki diferan, ok. Nou pral chèche imaj lan, li nan download. Ok, men li. N ap prale la pou nou kapab agrandi li plis, ok. Bingo. N ap prale nan ti kle a, nou pral ba li animasyon tranzisyon klasik fond de couleur. Ok, nou fè tout bagay sa yo deja, se senpman yon kolaj n ap fè, sa vle di n ap kole tout sa nou te fè deja yo ansanm pou wè kijan w kapab travay yon fim avèk tout sa nou moutre w fè yo, ok. Ou di mwens nou kapab mete yon lòt efè nòmalman ki nan sans ou. Ann di ke nou mete efè sa. Ok. Lè n fin desann dire a epi nou pral replay li pou wè. Answit, lè w rive la, konsa, ou fè yon ti mete l epi ou make tit feyton an oudimwens tit fim nan. Ann di ke nou kòm nou te gentan use Lavi Ayisyen, n ap re-use li ankò, Lavi Ayisyen. Ok, Lavi Ayisyen. Answit nou pral chanje stil tèks lan. Nou pral ba l animasyon dantre fondu, answit n ap desann li nèt pou lè sa parèt la pou l kapab tou moutre ke se li k parèt avè l. Answit nou efase, nou retounen pou n al ba li yon koulè. Nou prale kote k make kontou lan, answit n ap aktive l, n ap fè yon ti agrandi, n ap fè yon ti ba li plis. Ok. N ap eseye play li pou wè. Lè w ap travay yon montaj, chak sa w fin fè, ou sipoze play li pou wè èske w byen senkwonize l jiskaske w fini. Ok. Nòmalman, lè n fin mete Lavi Ayisyen, epi nou tou koupe li la. Ok. Nou tou koupe l. Koupe. Answit, ou kapab kopye menm sa ankò, ou fè duplicate, w al avèk li. Ok. Swiv avèk atansyon, swiv avèk atansyon. Nòmalman, m fin avanse l nèt. Epi nou pral edite l, n ap mete avèk. Avèk. Nou kite l avèk menm animasyon an. Apre sa, kounye a ou pral alonje sa plis pou ogmante dire a pou kapab prezante tout aktè yo. Ok. Ou pral prezante tout aktè yo avèk, ou ba nou ti espas, answit ou ale nan kouch medya pou al chèche imaj tout aktè yo. Kounye a imaj tout aktè yo, kijan n ap fè yo? W ap fè yon foto pou moun lan, ba ou fin kaptire yon foto, ou fè foto moun lan, ou pral travay li pou retire background lan, sa vle di pou retire fon imaj lan. Si w potko konn kijan pou retire fon yon imaj, background yon imaj, w ap jwenn link yon videyo nan deskripsyon videyo sa w ap gade a la, pou w kapab al aprann fè sa byen fasil. Apre sa, si w pa retire background lan, gen yon bagay nou pral montre w fè la, ou p ap kapab fè l, ok. Ou p ap kapab fè l ditou, ditou, ditou. N ap prale la, nou pral chèche imaj nou yo, download. Nou pran premye imaj lan. Answit, nou pral aranje li anvan n al avèk li. N ap fè yon ti desann tou piti, nou prale nan rekadraj. Rive n rive, nou poko fè anyen nan, nou poko rekadre l non, nou fè mask. Answit, n ale nan fòm, nou chanje fòm nan, nou pran won. Yon fwa ke nou fini, n ap fè yon ti desann li, n ap fè yon ti ranje l plis, ok, pou l kapab pran fòm won an. Answit, nou fè retou, retou. Nou agrandi l, n ap wè nòmalman li gentan pran fòm won an, ok. Ou plase foto moun nan nan sèk lan. Ou plase l nan sèk lan, ok. Bingo. Yon fwa ke ou fin plase l, ou pral ba li yon animasyon. N ap wè jan m pral fè l rantre, se kòmsi se anndan sèk la l ap sòti pou l rantre. Nou pral wè, nou pral ba li yon animasyon ki se antre diaporama a goch. Ok, n ap wè jan l fèt tankou se anndan sèk lan li soti. Si n fè adwat, n ap wè menm jan ankò. Nou fè yon ti aranje l, menm jan. Nou ranje nan dire a pou l pa tèlman pran twòp tan pou l vini. Ok. Answit, nou avanse l. Ok, rive n rive. Nou fè yon ti koupe l la tou piti pou l pa tèlman pran anpil tan. Ok, pou moun nan pa tèlman santi l fatige pou l fè yon 30 segonn, yon 20 segonn ap gade yon sèl moun. Ou koupe l. Yon fwa ke w fin koupe l, kounye a w pral ba l yon animasyon de sortir. animation de sortie, w ap desann anba nèt pou al pran quitter diaporama anba. Men ni, w ap pran. Bingo, se kòmsi se anndan sèk lan li rantre. Sa vle di, se sa, si ou pa retire background lan, li p ap kapab fè sa, ok. Al nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn yon link, w ap jwenn plizyè link nou kite pou ou, n ap tou kite tout videyo pou al gade yo youn apre lòt pou ou kapab fè travay sa n ap fè a. E si ou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen, ou bezwen travay yon feyiton sou KineMaster, ou di ou pa kapab, konnen ou fè lach e ou merite kale, ok. Une fwa ke nou fini, n ap play li pou wè. Lavi ayisyen avèk, ok. Nou pral mete non, nou pral mete non moun yo kounya. N ap bat pou nou byen pran pandan ke aktè a li menm l ap file rantre a, ok. Fò n byen senkwonize l pandan l ap file rantre konsa. Epi nou pral mete non an. N al nan tèks, nou mete nom d'artiste li anvan. Wè. Tèks. Ok. Nou mete nom d'artiste lan anvan, epi nou ba l koulè wouj. Nou prale nan kontou. N ale, nou bay sa. Ok, nou ba li konsa nwa e wouj. Answit, n ap desann, nou prale nan onb. N ap ba li yon ti onb tou piti, tou piti. Nou pral ogmante nan koulè a. Ok. N ap ogmante toujou. Bingo. Kounye a nou fè yon ti redwi l tou piti pou nou plase l la konsa. Yon kote ke depi l parèt, tout moun ap kapab wè l. Answit, nou pral ba l yon animation d'entrée fondue. Ok. Nou pral play li pou wè. N ap desann nan dire a toujou. N ap play li ankò. Se chak sa w fin fè pou play li. Nòmalman nou wè li bon. Pandan l ap desann konsa, ok, n ap tou fè ekriti a li menm, li siprime avèk li. Ok. N ap koupe l. Koupe. Answit, n ap pral ba li yon animation de sortie fondue ankò. Answit, nou desann nan dire a. Une fwa ke nou fini, n ap tou duplicate nom d'artiste lan, duplicate. Nou pral avèk li pa tèlman twò lwen, tou piti konsa, ok. Nou pral edite l. Nou pral edite l, n ap ekri non konplè moun nan. Ok, nou ekri non konplè moun nan. Answit, nou pral plase li anba la konsa. Nou pral chanje stil tèks lan. Ok, nou p ap itilize menm nan pou li. M ap fè yon ti redwi nan gwosè a tou piti. Nou pral avèk li plis nan kwen. Answit, nou pral chanje animasyon yo. Animation d'entrée, n ap desann nèt, n ap ba li entrée diaporama anba. Waw, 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 anwo. Ok. Nou fè antre diaporama anwo pou li, pou lè l ap rantre a. Answit, pou lè l ap sòti, nou ba li animasyon e kite diaporama anba. Sa vle di pati sa yo se animasyon k ap fè yo bèl. Ok. N ap pral replay li pou wè. Ou kapab chanje koulè sa tou si ou vle. Ann di nou ba li tou piti, nou aranje l tou piti. Answit, nou pral play li. Lavi Ayisyen avèk Sidnelia Roberdy, ok. Kounya nou pral mete rès aktè yo. Sa n ap fè pou l kapab gen menm dire avèk sa, n ap fè yon ti agrandi l plis pou n kapab wè. N ap duplicate li, ok. Nou pral avèk li. Nou pral avèk li, n ap ba li yon ti distans ki pa two lwen. Ok, sa vle di kon youn fini pou lòt la tou moute. Ok, tou piti. Ok. Answit, nou pral duplike tèks yo apre nou fin al ekspòte yon foto. Nou prale nan kouch medya, n al chèche rès foto tout moun k ap nan fim ou dimwens feyiton an youn apre lòt pou fè menm jan pou yo. Nou pral nan download, nou pral chèche lòt foto yo. Kote, kote, kote yo ye? Nou pran lòt foto, rekadraj, mask, fòm, won, epi sa li menm li gentan byen aranje, ou pa gen anyen ou pral fè ladan l ankò. Ok, ou fè retou, answit ou plase l. Ok, nòmalman ou fon ti aranje l. Bon, petèt premye an sèlman k pa ka aranje, men si m te gentan swiv sa depi lè m t ap efase fon an, m t ap tou ranje men an, ok. Men sa pa yon pwoblèm. Answit, nou pral bay animasyon dantre a menm jan avèk premye foto a. Nou pral koupe l sou menm gwosè a anvan. Nou koupe l. Bingo, yo gentan genyen menm gwosè. Answit, nou pral ba yo menm animasyon. Nou siprime sa, nou pa bezwen. Nou pral ba yo menm animasyon. Animasyon dantre, ki se antre dyapo a ma a dwat. Ok. Antre dyapo a ma a dwat. Answit, n ale nan animasyon de sòti, n al ba li kite dyapo a ma anba. Kounye a nou pral duplike tèks yo. Wè li foto sa nou gentan fin avèk li, nou pral duplike tèks yo, non yo, duplicate, nom d'artiste lan, duplicate. Nou pral avèk nom d'artiste lan. Ok, nou te kite l pou yon ti tan anvan pou l moute. Nou pral avèk non konplè a. Nou kite l pou yon ti tan ankò, nou ba l yon ti espas tou piti. Nou fè yo menm jan san pwoblèm. N ale nan non an, nou pral modifye l. Ok, nou pral modifye l. Ok, answit nou prale nan non konplè a, nou modifye l ankò. Kounye a nou pral eseye replay li pou wè nan fè retou. Ensidsuit, ou mete non tout aktè ki nan fim ou dimwens feyton an. Ok, nou p ap kontinye mete yon fason pou n kapab pa tèlman fè videyo a pli long ke jan l ap long lan, ok. Kounye a, ou pral al mete videyo ou te pran yo. N ap wè la nou poko janm bay kameraman, moun ki fè montaj, moun ki chwazi mizik, eksetera. Kounye a nou koupe l la, n di ke se te sèlman moun sa yo, nou koupe l la. Koupe. Si se te seri 1, seri 2, ou just mete l. Ok, ou ale nan tèks. Answit ou mete, ok, ou mete ki pati li ye. Answit, ann di ke n ap duplicate youn nan tèks yo pito, ok. Nou duplicate Wislander a, duplicate. Answit, n al avèk li. N al avèk li, nou pral edite l pou nou ekri pati 2. Dezyèm pati. Ou mete l plis nan mitan, answit ou play li pou wè. Kounya ou prale nan medya pou al dèyè videyo yo, ok. Nou prale, nou pral chache videyo yo. Nou pran premye videyo a, nou mete l, ok. Answit nou pral koupe kote nou t ap di aksyon tout bagay nèt, ok. Nou pral prepare l, n ap play li pou nou kapab wè kote pou nou koupe l. Nou play. Aksyon! La, pandan pòt la pral ouvri a, apre m fin di aksyon, nou koupe l. Koupe. Ok. Kounya nou pral chanje tranzisyon an. Apre nou fin prezante. Ok. Sa pral depann de ki mizik ou pral mete. Answit, pou konnen ki tranzisyon tou w ap mete, sa pral depann de ou menm. Ok, nou play li. Ok. Wè li, lè w fin rive la konsa, pandan aktè a oudimwens komedyen an pral rantre anndan, swa pou l al pran bagay, pou l ka al lave figi l, pou l pran lari, w ap koupe l kounya, ou koupe l jan ke nou te fè l nan lòt videyo kote m t ap montre w kijan w kapab fè entwodiksyon oudimwens kòm jenerik de kòmansman. W al nan aryè plan, epi ou pran blan. Epi w ale la nan, w al nan effet de transition, ou pran transition klasik, ou pran fondu de couleur, answit ou redwi nan dire a, ou pran blan. Kounya ou pral mete kiyès ki ekri istwa sa, ok. Ou pral mete tout sa yo nèt, w ap jwenn plas pou mete yo, e lè konsa w ap atire moun plis pou gade imaj ou a, pou gade feyton lan. Non sèlman li gen bèl leson, answit ou fè yon bèl montaj. Ok. N ap mete ekri pa. Nou pral travay ekriti lan. N ap chanje stil tèks lan. Ok. Nou pran sa. N ap chanje koulè a, n ap ba li wouj. Epi nou prale nan kontou, nou ba li yon ti nwa. Tou piti lejèman. Ok. Nan animasyon, nou pral ba li animasyon d'entrée fondue. Animasyon de sortie ankò fondue. Nou fè yon ti desann nan dire yo. Epi nou fè yon ti avanse l tou piti pou nou kapab koupe ladan l. Answit nou prale la pou nou ba li menm efè de tranzisyon an. Ok. Epi nou ba li blan. Bingo. Nou pral koupe ti bout sa k ap rete a. Kounya n ap play li pou wè. Si n santi sa parèt twò brèf, nou aranje l nan dire a, ok. Epi nou replay li pou wè. Ok, ekri pa. Answit, li tounen nan imaj la ankò. Ok. Ou fè yon kole pyese, yon kole pyese. Answit, ou koupe l kèlke pa. Ok. Ou fè yon ti avanse l plis. Swa la konsa. Ok. ou koupe l, epi w al dèyè yon lòt imaj. Ok. W al dèyè yon lòt imaj, imaj yon lòt moun. N ale nan kamera. Answit, nou pran imaj nou an. Go. Nou pral ba li yon tranzisyon, n ap ba li tranzisyon ki fè nou plezi, ok? KineMaster plen tranzisyon, n ap ba li yon tranzisyon ki fè nou plezi, yon tranzisyon nou konnen kapab atire moun. Nòmalman, nou fin mèt yon tranzisyon, n ap play li pou wè. La, mwen koupe ladan l, ok? Epi n ap replay li pou wè. Nòmalman, mwen gentan kole plizyè imaj, ok? La konsa, pandan m pral vire a, m kapab koupe l. M koupe l. Answit, m al mete menm efè m sot mete talè a, m fè yon ti avanse l, n al nan medya. Nou pran aryè plan blanch. Answit, nou mete l. N al nan tranzisyon. Nou ba li menm jan, ok? Menm jan pou tout moun youn apre lòt. Ok, jiskaske w fin prezante tout bagay ki gen nan feyton an. Answit, w al fè kopi tèks sa. Epi w al duplicate. W al avèk li. Ou vin mete l la. Bingo. Kounye a w pral edite l la. Ou pral mete kamera. Ok. Si gen plizyè moun ki filme, mwen kwè ke ou sipoze mete S nan kamera. Ok, answit nou mete non moun ki filme yo. Se te 2 kameramen, mwen menm avèk premye aktè nou sot wè a, nou mete non an. Nonb de kameramen nou gen, w ap mete l, ok. Ok, yon fwa ke nou fini, nou pral chanje tranzisyon sa. Nou pral mete li menm jan pou pa gen anyen ki pa sanble nan travay n ap fè a. Nou ba li blan. Bingo. Answit, nou pral koupe nan sa, nou fè yon ti koupe l tou piti. Vwala. N ap play li pou wè. Ok, kamera. Nòmalman, nou tounen sou imaj nou an ankò. Ok, se konsa jiskaske w fin prezante tout bagay nèt. Answit, ou rive nan mete imaj. Ok, m kwè ke n ap rive jiska lafen pou nou menm montre w kijan pou fè ekriti moute, sa yo rele générique de fin nan yon film oubyen yon feyton. Se la nou mete fen avèk videyo jodi an ki se te kijan w kapab fè générique de début yon film feyton sou KineMaster avèk telefòn ou san difikilte. Mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a. Nou espere ke ou jwenn anpil bèl bagay e w al eseye avèk telefòn ou pou ou fè yon ti travay tou piti. Nou espere w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay avèk telefòn ou toujou. Pa bliye pataje l avèk kèk zanmi pou ede videyo sa rive pi lwen. Ciao!